Nèg pral nan eleksyon pou yo gen volim kat yo, epi sa w tande a. Zonbi yo mouri, pa gen zonbi ankò. Cette histoire de zonbi ki pral vote pou moun, pa gen bagay konsa ankò. Chak moun kounye a, ou vle vin pran pouvwa, ou vle vin palmantè, ou vle vin depite, ou vle vin sa w pou ye nan peyi a, majistra, prezidan, touse chemiz ou, lase bòt ou, pran mòn pou ou. Pèp la ap tann ou. Pwochèn kesyon. Nan domèn enfrastrikti, nou konsyan de jefò administrasyon lan ap fè toupatou nan peyi a. Èske w ka fè pou pèp la yon bilan de reyalizasyon w nan zafè wout, èpòt, pò ak enfrastrikti agrikòl? Se yon kesyon, se yon moun Tomasen, se Saint Just Calix. Calix, m ap di ou ke si pou m ta kapab fè tout yon rale la nan, li t ap, nou t ap pran tout apremidi a. Paske fò w pa bliye, fò m ta kòmanse depi nan achte ekipman yo. Dayè nou wè la a, mwen menm se konsa m toujou di l ke rèv pa m se te ekipe tout peyi a nèt. Sa vle di mete bouldozè, mete eskavatris, mete lodè, mete kamyon, mete bako nan tout peyi a ki pou te pèmèt mete bon stasyon Total pou etid topografik yo fèt. E se sa nou te fè. Nou fè sa, e jodi an fò m di ke gen plizyè kote nan peyi a, m p ap kapab site tout. Men pa egzanp, si n pran yon depatman tankou Grandans, nou wè ki sa k fèt ladan l, depatman Sid, aktyèlman m konnen gen de wout k ap, m konnen gen travay k ap fèt sou wout Senjan, mwen te mande moun se Domon, se sa? Moun Dimon, je m'excuse, k ap tande m, k ap gade m la. M pa bliye nou, moun Dimon m yo. Sonje nan kanpay, Dimon se yon seksyon kominal ki sou Pò Sali. Nan kanpay, mwen te al Dimon e mwen te pwomèt nou wout la. M mande direksyon depatmantal Sid la pou li gade avèk lidè yo nan Dimon, gade avèk Kazèk la sitou, nan seksyon kominal Dimon, pou nou wè èske travay yo kòmanse deja, si yo poko kòmanse, pou nou konnen nou voye yon rapò pou minis travo piblik lan k ap gade m, k ap tande m la a, paske sa a se te yon kote m t ale e moun yo ap tann, m kwè yon 4 oubyen yon 5 kilomèt wout y ap tann li nan men m. Minis, akselere sa pou mwen atravè direksyon depatmantal Sid. Nan zafè pon, nou konnen moun Lèzanglè, m te travèse rivyè a pye, m te pwomèt nou li, m konnen pon an, li pral, la pral konstwi la. E pa bliye, m p ap vin nan poz premyè pyè a non, m ap vin nan vizit travo yo. M ap tann yo kòmanse bat pye yo, moun Lèzanglè nou mèt tann mwen. Depi pye yo kòmanse bat, sa vle di ke travay ki kòmanse fèt. Paske se menm konpayi ki fè bèl pon sou wout Grandans yo, bèl pon ki ale sou lavale Jakmèl, gon bèl pon nan zòn ki lye Peredo avèk Marigo tou, se menm antrepriz sa k pral fè pon nou an, paske se yon bèl pon m mande pou nou, e se yon pon k ap mezire 206 mèt de lon. Sa vle di se yon gwo tonton pon. E mwen kwè ke m pwofite okazyon an tou, paske fò m di l moun ki fè sa ki bon yo, gen depite, se misye se misye ki pi, se te dwayen daj, Dalvi, ki te konn rann mwen lavi enposib nan zafè pon sa a. Monchè, lè m pwale, m ta swete ke misye la pou m al vizite travay yo, paske li klè, moun k ap viv lwen, lwen, lwen yo, se moun yo ye menm jan ak nou. Nou pa la pou n abandone yo. Wout Kafou Jòf k ap fèt, ki pou rive Ansafolè a, jodi an, travay ap fèt nan wout Kafou Jòf sa a jou e nwi. Tout moun ki te konn di se manti, gen moun ki te konn mande m, prezidan, kot wout Kafou Jòf la? Enben, jodi a, pa mande m ankò, al gade l a zye w. Pa vin mande m kot wout Kafou Jòf. Pran machin ou, ban m ba w si se Pòtoprens ou rete ki bò pou fè. W ap desann, vire Kafou Douya, pran wout 9 pou ou, pase, w ap pase Kabarè, Akayè, Senmak, Gonayiv. Lè w fin kite Gonayiv, a petèt 4 kilomèt, 5 kilomèt de Gonayiv, w ap wè yon ponp gazolin Total epi wout Kafou Jòf la, la agoch ou la. Kon w antre ladann, w a wè kisa ki wout Kafou Jòf la. Nou pa bezwen mande m kot wout Kafou Jòf la ankò. Mesye ki itilize sa yo kòm alibi politik la, li fini, wout Kafou Jòf la ap fèt. Moun Mòn Chen yo. Moun sa yo, pèsonn pa janm mande poukisa yo rele mòn nan Mòn Chen. Gen de moman ke w rive, se sa kat pat pou monte mòn nan. Tèlman l pa bon. Enben, jodi a, Mòn Chen an, m kraze sa. Sa vle di yon nonm ki pral bezwen fè kanpay lòt semèn nan, nan ba Nòdwès, chèche yon lòt sijè, Mòn Chen an pa la ankò. Sa vle di moun Grandans. Lè m te rive Jeremi, m sonje ki eta pis Jeremi an te ye. Jodi a nou genyen yon ayewodwòm ki gen yon bon pis sou li e yon ayewoga ki nòmal e nan nivo enfrastrikti ayewopòtyè yo. Aktyèlman m konnen travay ap fèt nan ayewodwòm Mòl Sen Nikola a. M konnen travay ap fèt nan ayewodwòm Bèladè a. Mwen konnen travay ap fèt, genyen vizit m kwè jodi a menm k al fèt nan ayewodwòm Wanament. Mwen konnen ke travay pral derape nan ayewopò entènasyonal Pòdepè a. Sa vle di travay ap kòmanse fèt la, m panse ke anvan kanaval la yo sipoze derape paske afè de Pòdepè a ni m pa konprann anyen. Se tankou se yon operasyon kout pwen. Soudevlopman an pran yon seri de kout pwen nan Pòdepè, se KO. Se tankou se yon match, se yon match, se yon match bòks. Soudevlopman kont devlopman, devlopman nan Pòdepè mete soudevlopman KO. Lopital ap konstwi, santral elektrik ap konstwi, wout Nòdwès ap konstwi, vil Pòdepè, wout ap fèt ladann, rezo elektrik pou entèkonekte Pòdepè ak Senlwi di Nò. Sa m ap di, e bagay k ap fèt kounye a, al gade. Paske kounye a papa pa gen benyen kache lonbrit ankò. Wout k ap soti Jan Rabèl ki pwale vè Mòl Sen Nikola an pasan pa bòdemè Jan Rabèl ap konstwi kounye a, al gade. Paske tou manti pa fon. Nou fè tout tan nou, nou chita n ap pale, men nou refize konprann ke nou pa ka pale nèt, fò n travay. Nan zafè enfrastrikti agrikòl yo, baraj Maryon, travay k ap fèt sou priz Dibrèy, sa vle di Dibrèy, moun di 6 mwen yo k ap tande m la, m konnen afè komin nan, m pa konn kilè piblikasyon ap fèt, men m konnen ke gen travay k ap fèt sou sa. Nou mèt mete yon wòch dife sou kè nou, paske nou konnen se te, se te sa m te, se angajman m te pran avè nou lè m te pase di 6. Direktè jeneral edh la di m pou zafè rezo elektrik la gen travay k ap fèt, m tou anonse nou ke santral Okay la, nan kalandriye m pral bay yo, nou pral tande ki dat tout di 6 ap limen. Paske kalandriye ap kòmanse bay, jan m di nou la, nan fen semèn sa a, pou mwa fevriye. Si nou wè non nou pa soti pou fevriye a, nou pa bezwen pè. Nou tout ap pase nèt nan bakaloreya. Pa gen moun k ap, non ap rete nan antèn. Sa vle di gen dwa se nan lòt mwa a, non pa w pral soti. Non tout komin nan peyi a ap soti. Pou zafè enfrastrikti agrikòl yo, m pale de Dubreuil, m konnen gen de travay k ap fèt, m remèsye bayè a ki finanse travay sa yo. M konnen ke Bank Mondyal tou finanse anpil travay pou nou an matyè denfrastrikti woutyè, pa egzanp, nan zòn Mayisad, m konnen ke gen yon dlo ki te manke pran m pandan kanpay elektoral la, m te pran angajman avèk nou moun Mayisad, m te di nou dlo sa a n ap sispann janbe l a pye, Depite Beaugé, m pa bliye w, paske m sonje ki sa w te fè, sa w jwe nan lespri m pou afè pon sa yo, enben monchè ou te konsidere, ou te di se yon mirak si pon sa yo, lè yo te rive fèt, men jodi a yo tout fèt. Sa vle di pon sou Rio Frio, tout pon yo fèt. Se yon sèl pon m manke pou m janbe sou Savann Dyann nan, m kwè se rivyè a rele rivyè Kano m kwè, m pa sonje non rivyè a byen. Se yon lè w fin kite Mayisad pou janbe pou ale sou Savann Dyann pou n ka janbe Sen Michèl de Latalay. Men ant Sen Michèl de Latalay pou ale vè Sen Rafayèl, tout pon yo fèt. M konnen Bank Mondyal konstwi tout pon sa yo, sa vle di nou mèt al gade pou nou wè yo. Moun Dondon ki toujou ap fon plenyen pou wout la, m ap di nou mete yon wòch dife sou kè nou. M pale avèk konsène yo sou zafè rès wout ki pou soti Sen Rafayèl ki pou rive Baryè Batan an. Leta ayisyen li menm li pran angajman sou Baryè Batan vè Kafou Mena, men gen dot diskisyon k ap fèt la kounya pou ti moso sa ki petèt mwens ke 20, 28 kilomèt ki pou soti Sen Rafayèl ki pou rive Kafou Mena. Mwen mande nou pasyans nou, paske travay yo anpil. Nou pap kanpe e nou pap fè bak. Se sa m di nou. Paske se batay kont soudevlopman, se la m prale. Sa vle di moun koray mwen yo, m konnen ke nou, mòn nan nou te rele mòn nan mòn Wowo, nou te ba l non depite Papillon, m vle pale de Wòch Myèl. Sa vle di Wòch Myèl gen yon 2 kilomèt, dizon 1,6 kilomèt ki asfalte. Men nou mande ministra travo piblik lan pou izin asfalt nan Grandans lan, fòk li enstale, menm jan m mande izin asfalt nan depatman Sant, fò l enstale tou, pou ke Leta gen kapasite pou asfalte wout sa yo, lè yo merite sa. Wout ki pou soti Jeremi pou ale Lèziwa an pasan pa Dam Mari, m konnen gen lè w fin kite Chanbelan, gon mòn, se Dezòmo ki gon seri de dan wòch ki men wotè konsa. M mande minis lan deja pou ke direktè depatmantal la, an atandan ke yo fin fè tout travay la, m konnen y ap, yo t ap fè ouvraj pou rive Mafran, men omwen pote yon amelyorasyon, si se yon 2, 3 kilomèt, atravè fon dantretyen woutye ke yo ka fè nan mòn sa a, pou evite dan wòch sa yo, pou moun Dam Mari, moun Ans Deno avèk moun Lèziwa ka rale yon souf. Moun Abriko, m konnen n ap soufri tou, men m konnen ke gen travay ki te kòmanse fèt, m mande pou yo kontinye. Sè ke se tout kote nan peyi a n ap travay. M konnen gen pawòl ki pale pou moun nan zòn wo nòdès yo. M konnen ke gen travay k ap fèt pou ke mòn trennen lè w soti Bwadlorens pou ale Karis, mòn sa a se te yon mòn tèt chaje. Mwen konnen gen de angajman ki pran deja atravè BMPAD, atravè ministè travo piblik. Bagay yo pa fasil pou vil yo, vil Wanament. Mwen konnen ri m te pase ladann ki pa t bon ditou a. M te pase ladann labou, men m konnen ke kounye a m pral, m ta sipoze ale Wanament, m poko, m ap fin gen garanti an petèt demen ou mèkredi, vandredi. Si m rive, m klè pou m di direktè depatmantal la asire w ke ri m te pase ladann nan, nan labou a, ke se sou beton m pral pase kounye a. Paske tout moun pran angajman. Tout moun! M pale de ri Senpyè, ki se yon ri ki trè long, ke pou n asire nou ke se sou beton m pase, paske mwen menm mwen di l, moun yo, se yo ki te vote m. Se yo ki te vote m e se pou yo m ap travay. Travay k ap fèt nan nivo Pòtoprens, kwadrilatè k ap fèt nan zòn Palè kote m ye la a, ki pou beton, ki pou asfalte avèk beton bitimine tout zòn sa a pou n ba l yon lòt frechè. Mwen konnen tout travay sa yo, yo pa kanpe. Baraj Latanri ki a petèt plis de 60 pousan kounye a, baraj ki pral konstwi tou sou rivyè Masak, m mande ministè agrikilti pou l peze akseleratè a pou mwen sou Masak la paske m pa ka kite pouvwa sa a pou priz sa a pa fèt sou rivyè Masak pou moun nan ba Maribawo jwenn yon ti moso dlo pou wouze tè diri yo. Sa vle di tanpri fòk travay sa a fèt e fò l fèt prese prese minis agrikilti a ouvè zye w. Travay k ap fèt nan Baradè, moun Baradè m yo, m konnen ke nou t ap soufri anpil nan zaf chak tan rivyè a desann, se nan Chanmòt pou n ale. Jodi an, n ap travay pou ke devyasyon rivyè a fèt. M wè anpil bouldozè, anpil travay ap fèt. Mentnan pou zafè pò yo, nou sonje m te pran yon ti desizyon depi nan mwa jiyè, bagay la pa t fè gwo kont. Sa vle di lajan APN nan, m te fè l tounen nan plas li. Sa vle di avèk, sa vle di APN kounye a gen tout kòb li nan men l chak ane. E se pou sa nou pran desizyon, nou konstwi 5 debakadè avèk 3 pò ki pral konstwi la. N ap konstwi debakadè nan Ansamason nan Il Kayimit, n ap konstwi yon debakadè nan Pwent Sab Il Kayimit, n ap konstwi debakadè nan Obas nan Gran Boukan, n ap konstwi debakadè Gran Boukan tou, e n ap konstwi debakadè nan Peti Twou de Nip. Paske li pa posib lè yon moun rive Ti Twou, ou bezwen pran lanmè pou w ale Gran Boukan, pafwa, gon debakadè ki jis Baradè, epi wout la pafwa konn bay pwoblèm. Se sa k fè nou pran desizyon pou konstwi tout debakadè sa yo. E nou pral konstwi yon debakadè tou nan Ansagalè, nan Lagonav, n ap konstwi youn nan Pwent a Rakèt, nan Lagonav. E pò Gonayiv la, moun Gonayiv, m kwè nou pale de sa anpil. Aktyèlman, gen travay k ap fèt, n ap koupe tout bato ki fè nofraj nan pò a pou n mete yo deyò, pou ke pò Gonayiv li konstwi, menm jan ak Senmak jodi a ki gen yon gwo aktivite, anpil bato k ap soti nan peyi etranje ki rive Senmak, pou n al mete aktivite sa a tou Gonayiv. Pò sa ap konstwi, pò Mòn Sen Nikola pral konstwi, pò Pòdepè tou, m konnen ke pandan kanaval la, etid yo ap vin finalize paske gon teren pou yo ekspwopriye, m konnen ekspwopriyasyon teren an pral fèt, pou pèmèt ke lajan sa a ki rantre nan APN nan, li vin sèvi w. E tout lòt kote k poko gen debakadè yo, m ap mande nou, atravè majistra yo, atravè kazèk nou, kòmanse fè ti plenyen pou m tande pou yo rive nan zòrèy mwen. Paske mwen la pou m sèvi nou, pou nou kapab gen tout enfrastrikti, se jefò sa ke administrasyon pa m nan ap fè, pou ke gen wout nan peyi a. Moun Tènèv yo, m konn nou plenyen anpil, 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 anpil. M pa bliye nou. M konnen ke gon pati nan wout la ki ekstrèmman difisil, men direksyon depatmantal Atibonit lan, li gon fòt konsantrasyon sou Gwo Mòn, Basen Ble a. Se sa k fè nou wè li poko voye zye gade nou, men n ap travay pou ke nou menm nan Tènèv, m konnen sa, m t al Tènèv, mwen konnen ke se pa yon bagay ki bon pou eta wout sa a ye. E mwen kwè tou, nan moun Ans Wouj yo, sonje m te pale avèk nou, sa gen petèt 3 ou 4 mwa lè m t al Ans Wouj, mòn Lapyè, li pa bon menm. Mwen pase ladan l, mwen te wè l. Men konnen tout bagay yo pa ka fèt yon sèl kou. M te voye yon mesaj ke yon moun Ans Wouj te voye pou mwen nan dyaspora a. M te voye mesaj la bay direktè depatmantal travo piblik lan e m te voye l bay minis travo piblik lan tou. Men m ap di nou ke repons ke m jwenn, direktè depatmantal la di m y ap travay pou yo jwenn yon pwogram swa nan FER oubyen yo menm dirèkteman pou yo wè kouman yo ta kapab mete yo ta kapab betone yon pati nan mòn Lapyè ki se yonn nan zòn ki pi difisil nan wout Ans Wouj Gonayiv la. Antouka, si gen lòt moun mwen bliye, pa fè jalouzi. Konnen ke bagay yo anpil, menm jan nan moun Ansapit yo, wout entènasyonal m te mande ki pou soti Ansapit pou rive Fon Parizyen an, m gen nouvèl ke etid yo, nou wè m t ap mande a, etid yo, yo kòmanse gen travay k ap fèt atravè Bank Mondyal. M te pale avèk reprezantan Bank Mondyal la nan ministè travo piblik, m pale ak minis lan tou, sè ke tout pwen kritik yo pral manyen yo. Pou nou konprann sa yo rele pwen kritik pèp la, sa vle di yon pwen kritik nan yon wout, se kote ki fè ki ka bloke w pandan dè jou oubyen dè zè. Pa egzanp, yon rivyè. Pa egzanp, yon zòn kote ki gen deboulonnaj tè. Sa vle di yo pral gade pou yo wè nan yon premye tan, tout pwen kritik ki gen ant Ansapit e Fon Parizyen yo pou yo manyen yo, e answit pou etid la li fin fèt pou ke nou travay sou wout Ansapit la ki rive Fon Parizyen an. Gen dwa pandan manda m nan m pa wè l, paske pa bliye se 1 an sèlman k rete m, men gen dwa se yon lòt, se sou lòt prezidan an, se klè ke wout la vin fini, men nou p ap rete bra kwaze, n ap travay. Menm jan m konnen apèl dòf fèt sou Plezans vè Kafou Enri, paske lè nou soti Kafou Enri pou nou rive Plezans, depi w fin kite Mamlad, wout la trè movèz. Nou ap travay sou sa. Nou konnen pati Plezans Kankòk la ap fèt. Moun Kankòk yo, m te desann pale avèk nou, nou te mande m rezo elektrik la. M kwè rezo elektrik la ap konstwi la kounye a, otomatikman santral Okap la. Depi nou tande dat santral Okap la nan kalandriye ke m pral bay chak mwa yo, depi nou tande Okap sòti, konnen nou menm, nou pase tou. Konnen ke Kankòk ap tou limen. Men pati wout ki soti Kankòk pou rive Lenbe a tou, nou kwè ke nou mande minis travo piblik lan pou pale avèk Bank Entèamerikèn de Devlopman pou wè si yo te kapab fon yon gre a gre avèk konpayi sa a ki la a pou ta ka pèmèt moun yo rale yon souf nan wout la. E moun ki rete nan zòn kay papa m yo, nou sonje ke m te toujou di ke se wout sa a ke m t ap fè an dènye, men malerezman papa m mouri, li pa gentan wè wout la ke m fè l. Mwen menm li fè m mal paske m t ap fè wout, se te premyè wout m te sipoze fè, m pale de wout Haut du Cap k al tonbe Madeline nan. Men mwen pale avèk reprezantan Bank Mondyal la tou, li di m ke y ap fè yon apèl dòf ki ap gen 3 lo, k ap gen ouvraj yo nan yon lo epi y ap fè wout la an 2 lo, ki pou pèmèt wout la li konstwi trè vit e yo ban m garanti ke disi le mwa de jen, y ap kòmanse, ant jen e jiyè y ap kòmanse wout la. Se pou m di nou ke nou p ap dòmi. Bòdmè Kap Ayisyen, ke m pale a minis lan deja, pou ke gon pwoblèm pou sou komisarya a ki la a, pou yo deplase l, pou yo mete l anfas la, fò l fèt ki kab pèmèt pou yo pase avèk wout lan pou boulva a vin tonbe nan ri 5 lan. E boulva sa a, minis, asire w ke men met ladan l paske m pa, anvan m ale, m p ap kite pouvwa a pou ke wout sa a pou l pa fèt. Anvan m ale, se pou boulva Kap Ayisyen an ki soti ayewopò pou al tonbe ri 5 lan, se pou yo asfalte l paske yo prèske fini. A tout ouvraj yo, tout travo da yo prèske fini. Sa vle di se revètman wout la sèlman k rete. An nou mete ponyèt pou nou wè si n a fini l. An gwo, m kwè m pale avèk nou. Si gen lòt bagay, moun Otrou di Nò, m konnen ke nou konn se lakay an m, genyen desizyon ki kòmanse pran pou ke labou ki gen nan mitan vil la, direksyon depatmantal Nòdès, li rezoud pwoblèm sa a, li ranbleye epi answit pou ke izin asfalt k ap monte nan Terye Wouj la, pou yo vin asfalte ri yo, Moun Terye Wouj, m konnen nou nan yon eta tou ki deplorab, se pou sa izin nan ap monte, se lakay nou l ap monte. Anpil jefò ap fèt, men tande, m mande nou kalm nou, m mande nou serenite nou, m mande lapè pou ke travay kontinye fèt pou nou, pou ke nou kapab mete yon nouvo prezidan nou menm pèp la, pou moun sa ke nou mete a, pou nou ba l devwa de mezon l, pou l kontinye fè travay nou. M pa konn si gon dènyè kesyon ke n te kab pran, paske lè a, bon, petèt si gen yon lòt kesyon m a ka bay yon chans, gen anpil moun k ap gade w la jodi a, prezidan. Ki garanti ou ka bay popilasyon an ke lapolis ap ka bay popilasyon sekirite alafwa pou referandòm nan ak eleksyon an? Sa son moun Chili, Santiago Chili. Joseph, Willy Joseph. M ap di w byen, Willy.